Ou menm madam! Wi sè. Kote w vin la wi? Se kòman w rele? M rele Medjine. Ou rele Medjine? Wi. An met deyò la chita m pale avè w non. Ou pa bezwen fè diskisyon avè m. Madam m ap pale avè w, m bezwen kèlke kesyon nan men w fò w di m. Fò w pale ban mwen. Wi. Ki kote w soti? Ki kote w moun? M se moun Okap sè m. M soti Okap, paran m te voye m Brezil. Kounya la menm yo voye m vini. Kounya, m pa gen kòb machin nan menm pou m al nan peyi. Kounya la menm m te jwenn avèk yon dam. Pa ri non. Mwen konnen w pa konn sitiyasyon m. M ap tande w, m ap tande w, m pa konn si se yon sen men w ap pale avè m kòmsi mwen priye w ap priye. M ap tande w. Wi, kounya m te jwenn ansanm avèk yon dam, dam nan te di m konsa l ap ka mete m lakay li pou m fè de twa jou. M pa t bezwen te bay tèt mwen pwoblèm pou m te desann Ayiti paske m t ap jwenn travay Sendomeng. Kounya la, m pa konn sa k pase l, talè a l di m mari l ap vini, li pa aksèpte pou mari l jwenn mwen anndan paske l pa t di mari l si l gen moun avè l, pou m chèche yon kote pou m ale. M panse se tapaj, lè m ap pale avè l, m wè l pran valiz la, l mete l sou galeri a. Li peye kay li, m pa ka nan diskisyon avè l. Wè lè w pral bouyi zen, gon jan pou ranje w. Ban m di w yon ti bagay menm. Ou wè tèlman w pa bon, w al Brezil yo voye w tounen. Men kounya la w ateri isit, w ap viv kay yon moun yo mete w deyò. Sa k pou di w e pa mari fi a w pran? Sa k pou di w e pa afè l ou vòlè? Kisa k di w e pa kèk tripotay ou fè sou li ki fè w ateri la? Menm jan w te vin la, pou al anba pon an w al kouche, menm jan a tout moun yo li kouche anba pon an ki fè e la w ateri. Kòman w fè e la w ateri? Jenn fanm sa menm ale deyò al achte yon malta pou moun bwè, epi m wè l parèt la avèk kout zeklè parèy li a. Si w te bon, w al Brezil ou ta rete? Ou al Brezil yo kouri dèyè w men kounya w ateri isit hey ooh m pa ka pa ri jezi wi kounya la w ateri isit enben banm di w sa cheri yo mete w deyò kote w te ye a dèske ou pat bon kounya w vin nan w panse w vin nan paradi enben sè m ou vini nan lanfè nimewo 2 sou latè m ap fè w pase nan menm pòt ou konnen w te pase w te rantre a se la w ap pase pou w soti enben cheri poze w A nou de. Mezanmi sèm son moun ou ye tou. Bebe, tann dat map tann ou la cheri. Cheri ou konnen cheri, m te pran blokis bebe. Ou fè twòp tan la. Se pa fòt mwen cheri, m te pran blokis. Bon bebe, solèy la cho. Solèy la vrèman cho cheri, nap soti nou pral yon lòt kote. Yeah. Ann ale cheri. M t anvi wè w konsa wi. Cheri, pa fasil. Se pa yon fi m pap fann mwen cheri. Pa gade. Oh bebe, ou santi bon. Oh, ou menm tou cheri. Ok, sa sa fè? Ah, konnen cheri. Di mwen bebe. Sa? Kijan absans papi a te manke w cheri? Ay, anpil, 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 ou pa sonje. Se vre cheri. Kijan sa pase? Se paske m bezwen plis tan de ou cheri. M pa santi m alèz menm jan aswè an. Se 2 minit, 3 minit. M pa renmen l, m bezwen plis tan nan men w. Men cheri, aprè sa tout bagay pral ok cheri. Cheri, m pa bezwen di m tout bagay pral ok, paske se pa premye fwa w ap di m sa, se tout tan, tout bagay pral regle. Men cheri, fò eseye konprann mwen cheri. Fò m travay. Cheri, m konprann, m konprann, men ou konnen tan enpòtan nan relasyon an tou. Ou pa ka bay travay lan tout tan w. Cheri, m konnen cheri. Men cheri, fò m travay. Pa vre cheri? Si n ap fè yon sòti pa vre, nan relasyon an cheri. Nou pa ka sòti nenpòt jan cheri, fò m travay. Tankou jan nou ye la cheri, si m mete yon mayo blan sou mwen, tou nòmal fò m met youn sou ou tou, pa vre? Ok babe, antouka se pa sa n te vin pale, paske m tèlman te anvi wè w, m panse avè w anpil. Cheri, m te jis anvi wè w. Ou pa pwouve m anyen ke ou te anvi wè m vre non cheri. Ah bebe, m te anvi wè w, m pran sou ou, an. M te anvi wè w. M tèlman renmen w cheri. M renmen w anpil tou. M pa konn ki sakrifis pou m fè cheri, pou m pwouve w kijan ke m renmen w. Ou fè l deja, ou fè tout sa w ta sipoze fè deja. Sèlman tan an, m pa negosye l ak pèsonn ki sipoze ban m tan. Sinon, relasyon ap kraze nan men nou. Cheri pa fè sa. Ou pa renmen m vre cheri? Amò. Wi cheri, m sonje lè n t ap pale an, ou te di m konsa ke w gen yon bagay pou eksplike m, men se lè m avè w. Vrèman cheri? Yeah. Yeah. Men, m ap di w sa l te ye. Mwen gen yon sè m ki gen 3 mwa depi l al Brezil. M pa janm tande l cheri. Li gen nimewo telefòn mwen, menm yon jou li pa rele m cheri. Sa fè m tris cheri. E m gen nimewo pa m nan tou cheri. M rele l m pa jwenn li cheri. Sa vrèman domine lespri m cheri. Vrèman, vrèman domine lespri m cheri. Waw, bebe sa vrèman tris wi. Anpil cheri. Yon sè m te tèlman renmen cheri. Tèlman renmen sè sa, se yon bagay grav cheri. Men se pa pou sa pou w ap panike non. Men cheri sa vrèman domine m. 3 mwa wi cheri, 3 mwa. Li gen dwa pa gen anyen, li gen dwa pa gen anyen cheri, li gen dwa pa gen anyen. Sa w rete, li ka rele w yon lè. Tande cheri, kit li gen, kit li pa gen, m p ap konn anyen cheri. Se sa k fè m tris. Mwen m pa vle panse, dakò, m pa vle panse de sa. E gran sè m li ye. Se vre se sè w men m pa vle panse de sa. Cheri, fò m panse cheri, bon m pa konn kote l ye cheri. Dakò bebe, antouka m p ap rete non, m ap repale avè w ankò. Paske se m te gen pou m ta chèche yon bagay. N ap pale, epi n ap konnen kilè n ap wè ankò. Se si ke w ap pran anpil tan. Wi, ok cheri, m ale. Ok cheri, bye, n ap wè ankò. Dakò bebe. Mezanmi ou kwè baby pa ta fè tifi an bagay anndan an Jezi m kite l anndan pou kont li jan l pat byen resevwa tifi an humm ou sèl ou menm ki konnen mwen m ale. Hehey Mwen ranje kò m. Ap vin ouvè kòl la andan vye kay la, si w konnen se kay li ye. Montrè tout moun sa m pral fè. Wè pandan Cassandra ka sòti an, m pral pwofite atake l anndan la. M pral atake l anndan la, m pral poze l de kesyon, fò l reponn mwen. Fò l reponn mwen, ap vin ouvè mounda l anba vye kay, anba vye kay manman m ap redi peye a, ap vin ouvè kò l. Epi Cassandra kounya la ap vin pran pretèks ke se zanmi l, se zanmi l, se zanmi l. Mwen menm li p ap rete la menm. Pou mwen menm, gade jan sou fyèl li m ap mache. Ou konn sa m pral fè tou. Talè m pral anndan an pou li. Kounya w gen pou wè sou kabann Cassandra l kouche wi. Gen pou wè sou li l kouche. M pa konn sa k sou fi an. Gen pou wè sou li l kouche. Jezi pou konbyen tan m nan bagay sa senyè. M tèlman santi m pa alèz. Sa tifi a pa vle wè m ak je m pa konn poukisa, m pa konn kisa m fè. Jan m wè dam sa prale la, ou kwè lap kite m fè 2 semèn la Jezi. Jis m ta jwenn yon kote pou m ale. Humm men Kasou sòti kite m la. Si l pa vin pran ti rad mwen voye m deyò la sa se chans. Jezi. Ap vin ouvri kòl, vin ouvri kòl anba vye kay la. Oh Kasou, yo mete m deyò, oh m pa gen kote pou m rete. Ou konn kisa l te fè kote l te ye a? La Kasou menm kòm yon gwo egare ap vin di konsa, oh e zanmi m, yo mete m deyò m pa ka pa pran l. Byen kontan. Kòm kounye a Kasou pa la, m pral boule lòt bò a, m pral mache sou zantray li. M pral boule lòt bò a. M pral poze tout kesyon. E fò l reponn mwen. Fò l kite kay la ban mwen kanmenm. Kay la, ti tèt kay la fò l kite l. L ap kite l, pa kite l. L ap kite l. Ey madam! Ou menm wi madam. M ap koute w wi sè m. M pa konnen si manman w gon pitit ki rele Baby. Ou pa sè m, pa rele m sè. Silvouplè madam, m gen kèk ti kesyon pou ou wi. Jan m wè w ouvè kò w anba vye brit kay la la, silvouplè, e kote w m parèt la pou w vin ban m dat epi jou w ap kite ti bout kay la wi silvouplè. Pou sa m vin kote w la wi. M te gentan pale avè w deja wi sè m, m te di w m p ap rete pou anpil tan non. Lavi a se yon bou li ye, jodi a se kou pa m, demen si Dye vle l ka ou wi sè m. Paske mwen menm ou wè k rive la jodi, se pa t vi sa non m te swete pou mwen. Hum. E pa panse tou pandan w wè m la ke se fanmi m pa genyen non, se paske m poko jwenn kontak fanmi m isit. Okontrè m gon frè m isit la, m byen kwè jan m ap chèche l la e konsa l ap chèche m tou. Ou mèt ban m on semèn oubyen yon mwa, m pa konnen si sa ap posib pou ou jiskaske m jwenn kontak frè m nan, apre sa, m ap sou m pa wè somèy mwen la, jis pou m pa dòmi nan lari a. Ou te ka nan plas mwen tou. Se yon jèn ou ye parèy mwen. O Jezi! Poukisa toutan se mwen Senyè? Madam m pa konn ki kreyòl sa wap chante m nan non mwen menm desizyon m genyen an sak nan tèt mwen an pa gen anyen k ka retire mwen menm se kala m mande w wap vin pale m de frè w de sesi de sela ou sonje m te di w konsa m pa konn ki mal ou fè kote w te ye a m panse ke si w te bon konsa e pa la w ta vin ranje kò w ou yon kote yo mete w deyò san w pa fè anyen mari fi an pran ou pa vle di ou pran mari moun ou pa vle di wap vin bay bobin kounya la epi w ouvè bouch ou pou di m konsa ke Bon m te ka nan pozisyon ye a, m pa ladan l e m pap janm ladan l tou. M pa ladan l e m pap janm ladan l. Silvouplè se tèt ka la m bezwen, se li m bezwen, m pa alèz. E Kasou k ap pran pòz li pa dòmi alèz. Li pa dòmi alèz nan kay la. Wè yon moun ti malta m voye l al achte mwen, m pa renmn bon malta, m pa bezwen l ankò. Paske m santi m santi m enève. Ou Desko la, m pa manje byen, m pa bwè byen. E la m pa ka wè w menm, e wout ou pou chèche. Ni ou ni Kasou nou an nou ap soti banm kay la. Si Kasou pa vle, pa vle w soti, l ap soti ansanm avèk ou, m tou di w sa. L ap soti ansanm avèk ou. Epi tou, ou wè dra sa, m ap tou di w sa jodi an la, ou wè dra sa, piga m rantre la ankò pou m wè w chita sou li. E kabann sa pi gwo lòm jiska nan atè, atè, atè. Le jou menm ou wè m rantre la, menm sou kabann nan m ap pran w m ap tire w, m ap tire w kou chen deyò. La pa pou ou menm. Bon se la m pa ka wè w menm, se la m pa ka wè w, e la pou m pa wè w menm. Pa met dèyè w sou vye dra ankò. Ou pa konn, ou pa konn dra w, ou konn soti. Lè fini tou. Ay a vin pran pòz li, a vin pran pòz li akable. Ou gen pwoblèm? Ki pwoblèm ou gen la? Nan la t ap pran mari moun yo, m pa konnen se nan vòlè yo te kenbe w. Kè w te kontan, m pa t konn si l t ap vin konsa pou ou. M te di w sa cheri, ou vin nan lanfè nimewo 2 sou latè. Gade, mwen avwe de zòm mèdi, deyò pou m fout ou. Se sa m bezwen, mete w deyò, ban m kay la, m pa alèz. Lè m vini, m pa manje, m pa bwè pandan w vini an la. E m grangou, m pa ka manje, kè m sere èske w la? Ou sere kè m. Sa. Ou pa bezwen pale plis non, m ap tann Kasou vini pou l ka pran valiz la. M ap chèche yon lòt kote pou m dòmi. Te dwe fè l deja wi. Wi, m ap fè sa. Depi kounya pou te fè l. Depi kounya. M renmen wè lè wè yo konsa, yo fin fè aksyon kote yo te ye a, epi kounya y ap vin pran pòz yo akable, akable, hein. Kounya la, kanta Kasou ap vin pran pòz li sou mwen kite w rete anvan 2 jou wap pran kay la nan men moun gade lap vin twòp pou ou monchè madam ou konn sa pase rache mank ou banm tèm vye kay la mande w se li menm ou wè jan w wè l lan la li peye byen chè vye kay la mande w se li menm pou ban mwen e sa k enposib pou mwen se sa ki enpòtan pou mwen se sa m bezwen wè devan 2 je m vye kay la pou kite wap vin pran pòz wap ah m akable w de san sa. Mwen m te la tande. Mwen prale sè, ou pa bezwen pale plis non. M prale. M ap tann Kasou vini, paske m pa ka soti dèyè do l. M prale wi. Pa pase dèyè do l, l ap fè pakèt ba ou, l ap voye w al marye. Ou ap pase dèyè do l, l ap fè pakèt, men li gon pakèt li pral fè ba ou, li pral ba w mèb pou w al marye. Ò w ap tann li vini an. Li pral ba w mèb pou w al marye. Li te konnen m te la, e l te fè mwen di byen tou, li te ranmase m nan lari a pou lannwit. Kot Kasou konnen w? Pa ka lè san m pa di l mèsi. Kote l konnen w ranvwa tankou? Kot Kasou konnen w? Li rekonèt mwen wi. Kouman l fè rekonèt ou? Paske se zanmi m depi Ayiti. Kasou rekonèt mwen, l konnen kiyès mwen ye. Li zanmi w depi Ayiti. Kounye a la, piga e kèk lanp yo limen nan deyò Ayiti w ateri bò isi a la non. Bon son zeklè w ye. Bon son zeklè w ye. E lanpi li mennen. Oh lanpi li mennen dèyè fi yo, fi ateri la. An nou ateri yo m gon bòt wi cheri. Madanm konsa pa chache kote w ye tande. Kisa? Kisa m fè Senyè? Poukisa se mwen tout? Oh zanmi m sa w fè atè a la? Mezanmi wè kote m te di w m ale a m pa menm rive kote a non m gentan konnen baby pap m byen aji avè w la wi sè m. Leve atè a madanm leve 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 atè leve atè a sa gen pou ap kriye e pou ap kriye sa baby fè w la? M te vin jwenn mwen chita sou kabann nan. Men manzèl yon piyon l ye. Li tonbe pouse pye m pa di l anyen. Li rale flè a lage sou mwen, aprè sa l tonbe di m yon pakèt pawòl. Li di l p ap sipòte m anndan pou m degaje l pou m sòti, m p ap kapab m ka sou mwen. Anben kay sa e pou baby l ye, kay sa e ti tèt kay sa e pou li l ye. Hee pa baby tounen yon mòpyon nan bouda w. M prale, m prale, m pa. Ou pa fè yon pa non. Mwen chèche w. Ou poko sòti la baby gentan vin nan bouda w. Hey leve leve m paka wè w chita atè a leve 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 kay kabann sa e pou mwen manman m ki te achte l tout bagay mwen anndan e manman m ki achte l pou nou toulède a leve sè m leve chita chita oh oh chita oh baby menm oh sa k te la menm pa kriye zanmi pa kriye mwen m te gentan di w ou la e nan chanm ou m ye e pa nan chanm nou ye ok jan w wè l gen dwa tou m gen dwa tou. Ok pa kriye tande pa kriye sè. Alèz ou alèz m pral pou li wi m pral pou li. M renmen sa fò m pral pou li. Non m pral pou li. Men baby ki di yon tifi a manje baby nan pa la avèw leve m poko menm vire lè w gentan al nan dèyè tifi a oh oh ki mal tifi a fè w di men baby ou paka pès konsa machè tifi a pa menm avèw wap anmèdew konsa kounya w fout mwen pou zòrye a e sèl sa k te rete a wi m poko menm vire lè w gentan al nan dèyè tifi a sa tifi a fè w tifi a chita sou kabann mwen ou pran l mete l atè a kabann nan e manman m ki te achte l wi e pa lajan non kite bouda tifi an repo l machè oh. M prè pou ou kounya. Ebyen map tann ou wi. Ou pa tande flank ou deyò. Flank ou deyò. Flank mwen deyò. Kay sa pou l ye. Flank ou deyò. Si se kay sa pou l ye. Pito fout on pwazon atè. Ebyen wap jwenn a manm cheri nan. Wi. Gad gason map jwenn a manman. M pa fè m pa fè anyen ti sèm ye. E lòt fi an m pa vle wè l. Yon vèmin a ke. E li m pa vle. Chè a bèl konsa. Sa map fè a pa bon non. Fi a di m yon bagay la, li di m yon mo ki fò wi la. Li di m jodi an se kou pa l demen m ka danse. Èske sa l di la? Antouka m nan sanm nan sanm nèt. E kala pou l kite. Tout sa l ap di m nan la ipokrit e kala pou l kite. Aprè m pa ka sou, mwen ka sou ti sè m li ye, fi a m pa vle wè. E li m pa vle wè. Mwen m nan dèyè l la, tout tan l pa kite kala m pa pale. Lè l fin kite kala, m a reflechi. Anyen. M te gentan fè l konnen w pès li. Kounya la Kasou, sa w gen ou frape vye pòt sa konsa menm? E pa Kasou madanm, e pa Kasou. An, limena ka la. Banm ouvè pou pitit. Bon pitit sa w gen ou kraze kò w konsa. Sa ki la madanm pi. Bon sa w fè konsa? An kounya konsa moun gen zanmi nan sendomeng? An m pa janm wè w bèl wi. Pitit. Si se pa Bondye k voye w la se Jezi. Sak genyen? Banm zen pitit. Gen zen pou w cheri. Banm chita. Vin chita. Sal ye? Bon pitit se pa ou k gen zen pou mwen. Se mwen k gen zen pou ou pitit. An gen la ou gon nouvo mennaj. Bon kòman w pa tripòt konsa? Kounya w gentan konnen se nèg mwen genyen. Map baw yon ti zen pam nan genlè pi resan ke zen paw la. Zen pa w madanm. Hehey! Kontrè mwen m te tèlman bezwen w sèm. Lage sou mwen. Oh! Te kwè e ka sou ou menm. Dènyèman m tèlman anvi swaf, m voye al achte yon malta pou mwen. Kounya Mwen nan chanm a, li pa janm tounen. Li pa janm tounen. M di, o. Piga se arete arete non, ou konnen akoz de tokelekeda, gon lè pou moun pa nan lari an. Kè m ap kase, m panse arete arete l. Sè m, pa mande m kont. Mwen ka sou ateri sou mwen avèk yon kout zeklè menm jan avè l. Sa k gentan gen la a? M wè l parèt sou mwen a yon fi. Lè m mande kiyès moun sa, m pa, ou konnen m sè m. Nèg gade, m p ap ba w manti sè m. Ou konn madanm nèg a gode a sè m. M di konsa kiyès kout zeklè sa parèt la avè l la. Kounya la menm, li di m, yon pakèt chanson, o s on zanmi m, yo mete l deyò, m wè la fi avèk yon gwo valiz sou do l. Poukisa Melo yo mete fi a deyò? Ou gen òfelina bò isi a? Poko fin ba ou, kite m ba ou. Fi a avèk yon gwo malèt sou do l sè m. Ou ka eseye konprann e mwen pi gran anndan kay la. M panse si Kasou ap fè yon bagay se mwen pou l ta mete okouran. Oh! Nan ri kote gen vòlè m te jwenn li. Ou konn sa bèl la? M pa konn si ak madan vòlè li ye. Wè lè wè yo konsa. E plan y ap mennen. Lè yo bezwen kote pou yo fin alonje yo, kan yo fin stab yo, yo pran kay pou yo sè m. Ou chanje? Ou genlè chanje? A madam ou bon wi. M konnen fi sa menm nan papòt la li pa tap antre non si se lontan. Bon pitit kòman ou fè bay piyay sa. Bon tifi sa janm wè lap mache a fal li anlè sa kounya se moun lal ramase nan lari a ki mennen nan tèt kay lan kounya la maryaj li twò bèl. Se la maryaj li wi ki twò bèl. Lè w tande yo gen manman konsa yo tankou yon tchili tchitchi nan lari a. Fè kite l fè kite l fè ti tèt kay la tounen òfelina pitit aprè sa Manman fanm map vin mete w deyò la. Lè m bezwen vin la m pap ka vini? Wouyy! M sezi pitit. Sè m, ban m ba w zen. Depi jou a, ti tèt malta a m voye fi a lache mwen an, m pa janm bwè l non. Ou sanlè tonbe feblès pou mwen la. M pa manje byen. Paske fi an kòmsi bon, depi m wè li domine m. Li domine m, m pap ba w manti sè m, gade. E sou zòt gade m ap pase. Bon kounya la pitit se akrena w ap viv lakay ou a, ou ta di mache yon lòt jan. Hey bon paske ou gen akrena nan kay ou. Fè konsa. Ou konn kiyès ou ye sèm. Nou pral mete ansanm cheri pou n gade pou n dechouke anndan kay la, e kay la pou l kite. Epi konsa bèl la, lè map pale avèk Kasou, Kasou ap rele sou mwen ap pran sou mwen. Li nan nonm, li nan nonm pitit. Wi li nan nèg. Se pa nèg la ap pale avèm konsa. Mezanmi m poko janm sezi konsa. Voye je sou Kasou. Si l te konnen w pi piti li pa tap janm fè yon aksyon konsa. Gade gade lè map pale avèk fi an. E sa wi, se sa pou l fè. E mezanmi madanm, madanm Mathieu, nan kot te di an nou, chita yon zen nan kay ou a la ban mwen avèk Kasou li menn a gran chire kap mache m pa konn konbyen pa lap konte a. Ou pap ede m jere pwoblèm nan? Gade. Men, map tann Kasou vini. Sa k te gentan gen la? Map kite kay ou a. Epi jan lap pale konsa, m pa konn si Kasou se manman l li ye. Son sen Kasou ta leve devan legliz la pou vin met anndan kay la? Ou wè sa Kasou? Ou wè? Epi si Kasou pat konnen nan nèg, ou wè li pa vle wè w? Li pa vle wè m. Li pa vle wè w. Mwen menm, yon moun tankou m, kòman Kasou ta ka vle wè m? Bon kòman l ta vle wè m cheri? Aprè w pou ta zanmi m pa yon lòt moun ankò cheri. Gade pitit, ou wè fanm sa, lap banm pye, pye l la, gade. M pa konn pase kisa. Paske mwen menm m konnen m kiyès mwen ye. Depi lontan dlo k te nan bouch mwen an, m jete l pou limena gran chire parèy mwen. M tande yon sen se koukou. Gade m ap fè l wè, montre m mezi se koulè l gen. Mwen menm ki di w sa. Se mwen k ba w otorizasyon. Se ay se yon misyon nou gen pou n jere, se mwen k ba w otorizasyon. Tout tan misyon an pa akonpli nou pa ka kanpe cheri gade e nou prale kanpe epi son match nou pap pèdi pou ti ekip. Ou konnen mwen nou menm nou menm nou pa ka pèdi cheri nou pa ka pèdi pitit. Banm zen paw la. Zen sa son zen. Bon pitit gade wè. Hehe. Dim wi. M jwenn yon nèg pitit. Mwen jwenn yon nèg on nèg pitit. Sèl bagay m konnen, depiw dim ou jwenn yon nèg depi w pyeton, depiw dim ou jwenn yon nèg se yon nèg ou sanble yon nèg ki gen nèg nan nèg li. Pyeton! Mwen menm Carla wi, hehe pyeton. Ma chérie ou poko konn. Pitit depi lòt jou se love map love. Pa dim. Se gade wouch pitit ou pa wèm chanje ou pa wèm kòmanse jèn ankò. Ou te granmoun, ou te janm granmoun. Ou te Ou konn kòman bagay yo ye figi a avèk pil kòlè m tap fè yo avèk salopri sa m te kòmanse granmoun. E bon menm ki pa bon menm. Jan w wèm nan la bon pitit anfen. Bon gade pitit sa si w pa fè bout nan kòl ou sa se koze gado mwen menm m di w m jwenn yon nonm pitit. Bon m di w manje m pa ka manje. Ki gen banm pwoblèm. Depi m ap pale de nèg sa, ou vibre. M santi m yon lòt jan. Merde. Hey! Baby, e pa yon ti nèg non, se yon nèg mwen di w wi baby. Bèw! Bay bil! Bil! Bay bil! Sa vle di ou k ap di m bay bil. Gade madanm! Bon m al jere ti tèt nèg la tande. Paske mwen gon randevou avè l la. Pa di m konsa w jwenn yon nèg pou m gon misyon m ansanm avè w. M di w Madanm, tande misyon sa se poze w. Ou konnen mwen menm m pa nan preparasyon. Depi w ap parèt a cheri, depi se li menm ou jwenn. Pile l! Pile! Pouse! Se tou yon kamyon wi m ap pase sou li. Gade madanm pitit banm ale tande m pa pèdi ti tèt nèg la paske jan m wè w chita la m wè w ap kite limenna fin fè w granmoun mwen menm m poko ka jere strès paske se love m ap love. Pitit, m konn gade, e sa limenna sa santi Tèt chaje. Ann ale cheri.